lè w anvi fè bagay, sa w fè? M pap fè anyen, paske m pa gen moun. Depi kilè w pa gen moun? Li gen plis ke 15 an. Pandan 15 an ou pa janm fè bagay? No! Sa w di m la? Pa fè m bay tèt mwen kout boutèy sou kont ou non. Pandan 15 an ou pa janm fè sèks? Non. Ou pa ka al pran nenpòt. Fò w respekte etan fi. E konsa manman m, e konsa manman m te leve m. Bon ti kras, bon ti kras. Ou pa ka just ap, ou pa ka just. 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ane wi. Ane a gen 365 jou ladan l. Li gen 12 mwa ladan l. Mwa yo gen 28, gen 31. Ou fè tout e gen 4 sezon, prentan, ete, otòn e ivè. Ou travèse tout sa yo, bouboun ou pa grate w, ou lè w ap fè twalèt de bò, ou bay ti dwèt kanmenm. Sa k pase? Ou pa fanyen? Lè w pa, lè w pa, lè w pa abitye avèk yon vi konsa, li pa, e pa anyen. Paske m just Ah, cheri, cheri. Dedicate tout tan mwen pou m travay, that's it. Ou fè m pè, tonnè boule m pè. Se pa t nan telefòn nan m kouri wi. Paske nan telefòn. Yeah, e pa. Ou fè 15 ans san fè anyen. Bon m dakò, ou nan live ou pa oblije di vi prive w, m dakò, m dakò. Non, m pa, non m pap bay manti. M pa fè sa vre. M respekte tèt mwen. Ou gen ti gòd ou nan respekte tèt ou, ou gen ti fo zozo w? No. Oh, ou pa fon, ah, m poko ka, oh, putain, m poko ka konprann. Kouman sa? I just, m pa, m just pa gen tan, m pa konsantre sou bagay. E pa sa ki primordial. That's not important for me. Li pa enpòtan pou mwen. Sèks pa enpòtan pou ou? Kò w bezwen sèks? No, e pa sa ki enpòtan pou mwen. Sa enpòtan pou mwen se just make sure timoun yo, yo gen kote pou yo rete, kay peye, bill peye. And Men kounye la, mwen vwayaje. Ok. Etanke mè, kisa w Lè m bezwen al yon kote m ale, that's it. Kisa w transmèt timoun yo? Kisa w transmèt timoun yo? Kòm edikasyon, sa w di yo? Piske yo pa janm wè manman yo. Yo pa janm wè manman yo gon mari. Wi, men yo endepandan. Yo tou lè de, yo kòmanse travay, yo kòmanse travay bon, tout moun ap travay. Yo pa gen ti mennaj pa yo tou? Wi, yo gen ti mennaj, men yo pa mennen, yo pa mennen la. Tout moun ap travay, tout moun endepandan. An? Yo pa prezante w li? No. What the fuck? 15 ans? Ti gason m nan, li gen moun men li pa prezante. Ou retounen vyèj ankò wi cheri. I don't care, it's not important. M pa care pou bagay konsa. Ou veki yon vye eksperyans ou gon vye bagay nan lavi ou veki ak gason ki deranje w. M santi, m santi, Wi, men, e sa m di w. M vin santi w enpe sadik. Yeah, e sa m di w. Ou gen dwa pa vle pale men w viv yon vye eksperyans Wi, se yon vye eksperyans. Ki vin rann ou brital. Wi, m ka di sa. Èske w gen entansyon si w ta nan faz a yon gason ka fè l mal? Non, m pa, non, m pa moun konsa. Ou pa mechan? M se yon moun ki renmen ri, m plezib. Oh, ou ta merite gon ti mennaj kap sakaj ou wi. Ou bèl ti fi men map gade bèl ti zye nan tèt ou la. Ou pa janm jwenn yon ti cheri kap di w bi koze li. Non, wi, gen moun kap, wi, gen moun kap koze avèk mwen, gen moun kap pale, but m just pa. Sa pa vin w a lide yon jou w al pran un verre. An Frans chaje bagay sa yo, je vais prendre un verre. W al fon ti chita, w bay blag, ti karès de men ap fèt, ou konprann, ti pase men sou. M pa gen tan pou bagay konsa. M pa janm. De djòb la sèlman ou tou tounen yon wobo, ou pa kreye lwazi ditou? No, m pa soti, m pa. Kisa k pastan w lè w gon ti tan, kisa w fè? M renmen al nan gym. W al nan gym? Yeah, m renmen gym. Se sa k pastan m. Ou fè lèkti? Anpil. Cheri lavi pa konsa non. Tout gason pa menm non. M pa care, m pa bezwen. Ban m di w yon ti bagay, lè machin, e pa konvenk m ap eseye konvenk ou non. M pa bezwen. Lè yon machin, tande, tande, tande ti doudou, tande, tande mon amour, tande, tande cheri. M pa bezwen. Tande bebe, tande, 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 tanpri, tanpri sè mwen, tande mwen. Ok. Èske w te konnen lè yon machin chavire avè w, se yon anbilans ki vin chache w pou mennen w lopital? Sa vle di lè yon gason, ban m eksplike sa m vle di a. Lè yon gason fè w mal, Gon lòt gason k pral repare erè yon lòt gason. Se pa tout gason k menm. Lavi fèt de eksperyans, petèt de sa w te tonbe yo, se te de malpwòpte. Il se pourrait gon lòt bon k rete ki vle fè w du byen, men w mete baryè. Lavi pa fini sou de mòde fò ke w pase yo. Cheri ou dwe toujou tante men. Tande, ou dwe toujou tante yo mon amour. Se pa fini. De sa yo te fè w mal certes. Se petèt sa yo te fè w yo blesan. Sa yo te fè w yo gen dwa douloureux. J'accepte. Mwen konprann sa. Men tout pa menm. Ou ka eseye yon twazyèm fwa, menm yon katriyèm fwa de sit an swit. Yeah, ou pa janm konnen. Men cheri, ou gentan nan karantèn? Yeah. 42, 43. 43 au maximum. E sa. Yeah, m gentan nan karantèn. Sa vle di ou jèn fanm toujou wi ti doudou. Pa tèlman. Chak sa k pase w fè yon tatouaj sou ou lè w gen yon enèveman? Wi. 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 M santi sa, m wè a ki moun ke m annafè. Wi. Chak sa k pase w, ou just swa w fè yon pèsing oubyen w fè yon tatouaj. Ou konn sa sa rele men? Tromatiz. Doktè pa di w sa? Tromatize? Non, yo pa di m sa. Yep, li enpòtan. Li enpòtan wè yon psikològ, l ap aprann ou sa w wè m di w yo. Je ne suis pas un psy. Mais quand même, j'ai des notions, je vois des trucs, mwen li quelque chose. Cheri, lè yon machin chavire avè w, se yon anbilans ki vin chache w. Kidonk. Èske w bwè alkòl? Non. M pa bwè, m pa fimen, m pa fè anyen. Paske jan de travay, jan de travay m fè a, yo fè tès, yo fè tès dwòg pou ou san atan. So ou pa ka nan bwè, ou pa ka nan fimen, ou pa ka nan bagay. Se nan pati enfimyè m ye. Ok. Non, m pa bwè, I don't smoke, no. M pa moun konsa. Moun k ap pale anba live la, non. Wi, non, yo pa konnen, moun, non, pa twò enterese de yo. Yo di sa yo vle, jan yo vle. Just focus, cheri. Men m ta renmen sa, m ta renmen yon jou m tande w gon zanmi avè m non, ofri m tèt ou kòm zanmi. M respekte moun wi, pa bay mennaj m pral pale avè w non, m gen madanm, madanm mwen rele Joane Siclin. M gon bèl fanm nan vi m. Si w zanmi m nou fè ti pale pi souvan, m gen bagay k ap chanje wi. M ofri w tèt mwen wi. Tande, ou mèt antre nan inbox mwen. M ap ba w nimewo m, n ap pale de tanzantan. Fokis de mwen cheri. Pa okipe yo. Ou mèt zanmi avè m. Gen sètèn choz k ap chanje. Ou mèt kwè m. I swear to God. Depi w zanmi m gen kèk bagay k ap chanje.